Hello, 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 guys. Oh, nou pa t panse n t ap wè m bonè konsa. Se mwen, se nou tou. Anvan nou bat je nou, m sou nou. Kòman nou ye jodi a? Kòman tout bagay ye? Nou anfòm? Oh, m konnen nou trè byen. But, jan m te di nou avan yè, m te di nou m ap pote pwodui fanm pou nou. Se pa pwodui fanm, lè m di pwodui fanm, yes, pwodui fanm, mòd fanm. Bagay serye, m te di nou sa deja. M espere ke you guys ready. Ayisyèn parèy mwen yo, nou ready, nou ready. I mean, because I'm excited. So, si m excited, fò nou excited too, you know? So, guys, m espere nou anfòm jodi a. M espere nou trè byen, ok? M espere nou anfòm. Lè m di anfòm, nou sipoze anfòm, ok? Ok? Paske n ap bri, depi n ap espire, ok? Depi n ap breathe, n ap espire, I mean, nou anfòm, Bondye ban nou lavi. Se pou nou di Bondye mèsi, paske gen moun ki pa gen chans la. So, se pou nou di Bondye mèsi paske l ban nou lavi. Non an, nou konnen l deja, se Fann Fab, Fabella Fab, ki avèk nou jodi a ankò pou yon lòt videyo apwopo de pwodui yo. Store an, fabella.com/store. Pase vizite jodi a si w poko fè sa. W ap jwenn bèl mont gason, bèl zero head item, w ap jwenn rad, w ap jwenn tout bagay nan store an. But si w bezwen bagay an patikilye ke ou gade nan store ou pa jwenn, ou kapab email mwen, ou mande m ni, si m kapab, m ap di w of course m kapab, but si m pa kapab, m ap di w non, m p ap ka jwenn pwodui sa. Email address la se fabellastore123@gmail.com, fabellastore123@gmail.com. Ou ka vizite, depi ou email mwen, l ap vin jwenn mwen dirèk sou telefòn mwen, epi mwen menm m ap fè w repons. Ban m 2 jou oubyen 24 hours, yon grenn jou, epi mwen menm m ap fè w repons, m ap di w èske m kapab provide sa w mande m nan avèk si m pa ka provide li. So please guys, pase vizite jodi a, pa kite m pale anpil. Epi please pataje videyo an. Kite yon kòmantè pou nou di m sa m fè ki bon ak sa m fè ki pa bon. Ok, like videyo yo, subscribe, moutre zanmi nou, fè zanmi nou abone a chanèl lan. Epi, n ap ede m avanse. M di nou mèsi davans, mèsi bokou. M pa ka sispann di nou mèsi pou moun ki gentan sipòte m yo, pou moun ki gentan ban m love lan jan yo kapab lan. M remèsye nou, mèsi bokou. Ok, mèsi bokou. Sa m pote pou nou jodi an se mont fi, jan m te di nou deja. Oh, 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 look at them. Sa se mont fanm yo ye, men ni. Sa yo se mont fi. Lè sa nan ponyèt ou, I mean, ki moun ki p ap gade w, right? Menm si w pa gen yon dola nan pòch ou. Sa vle di w gen kòb, men ni. Ya, 25 dola, yo pa vann chè. M pa vann anyen chè nan store an. 25 dola. Chak gen koulè pa yo. Sa a se yon ti ble, very beautiful. Sa a se yon nwa e blan. Epi sa a li menm, sa a li menm li se yon blan. Non, sa se yon nwa. Sa se yon nwa e blan. Sa se yon nwa e blan, sa se yon ble. So guys, pase al pran pa w la jodi an, 25 dola, likidasyon pa dire. M bouke di nou sa chak jou lè m fè videyo yo, likidasyon pa dire. Pa sa sèlman m gen ladan l, m gen plizyè, m gen plis nan store an. But pase pran pa w la jodi an, m chwazi pou m, m gen ti woz, m gen tout lòt ti koulè yo, but pase pran pa w la jodi an. Al nan store a, al dèyè koulè pa w la jodi an, epi mwen menm pou m ka send ni ba ou, pou w ka jwenn ni as soon as possible, pou l pa pran tan pou l rive vin jwenn ou. Pi bonè se granm maten. So, si w òdè jodi an la, ou ka gen yon semèn oubyen yon semèn edmi pou resevwa pwodui an, ok? Selon jan konpayi an travay. Konpayi m ap peye pou ship bagay yo, se selon jan l travay. So, guys, al pran pa w la jodi a nan store. Fabiola.com/store, se la w ap jwenn tout bèl bagay sa yo pou limenna m yo, ou konprann? Limenna, m pa limenna non, limenna menm jan avè m yo, ou konprann? So, al dèyè pa w la jodi an, 25 dola, san retire, san mete. Si w gen chans, ou ka jwenn yon discount. But m pa ba w garanti an. But si w gen chans, w ap jwenn discount. So, pase pran pa w la jodi an. Bon bagay. Ok, lòt sa m vin prezante nou jodi an, ti 5 dola, ti bagay fantezi sa yo, 5 dola yo vann. 5 dola, guys. I mean, ou met sa nan ponyèt ou, pa gen moun k ap konnen ke se 5 dola w achte l, men ni. Pa gen moun k ap panse ke se 5 dola w achte l. Bèl ti bagay. M renmen koulè sa paske koulè sa e koulè prefere m. So, m gen tout koulè. M gen woz, m gen mawon, m gen krèm, m gen wouj, m gen blan. Pase pran pa w la jodi an. 5 dola. San retire, san mete, 5 dola. Men li, lè w met sa nan ponyèt ou, kèlkeswa kote ou prale, ou ka mete yon koulè. So pase pran pa w la jodi an, pa kite l fini, pase m pa ret anpil non, pa kite l fini pou w pa pase pran pa w la. Pase likidasyon pa dire. M bouke di sa chak jou. Likidasyon pa dire. So pase pran pa w la jodi an, paske byento yo gen dwa fini epi ou menm ou pa jwenn anyen. So m pa vle sa rive w, pase pran pa w la jodi an, nan fabiola.com/store, e w ap jwenn tout. W ap jwenn tout nan store an. Pa gen anyen m prezante nou ki pa nan store a, paske m p ap fè sa. Ok? M p ap fè sa. Si m gen yon bagay ki pa nan store a, m ap prezante nou, m gen dwa mete sou page Facebook mwen. Fabiola, Fun Fab, Fabiola Fab, page Facebook mwen se non sa li ye. M gen dwa mete sou page Facebook mwen epi m di l ap vini soon. But m p ap janm vin prezante nou nan video, epi tou m konnen li pa nan store a. So pase vizite jodi an, al pran pwodui pa w. Men yo. Al pran yo, 5 dola, 25 dola, ok? 25 dola pou sa yo, ti lòt yo se 5 dola, sa yo 25 dola. Pase pran pa w la jodi an. Ok, randevou a pa lòt kote, se nan fabiola.com/store, se la w ap jwenn tout bagay, w ap jwenn tout sa w bezwen. So pase vizite jodi an, likidasyon pa dire. Se sa m te vin di nou jodi an, paske m te pwomèt nou ke m ap pote, m ap vin prezante nou pwodui an jodi an. Se sa m vin fè, se sa m te fin fè, m te vin fè jodi an. So m di nou mèsi anpil, mèsi pou konpreyansyon nou, mèsi paske nou pa rejete m, mèsi paske nou sipòte mwen, mèsi pou love ke n ap ban mwen, m apresye sa, e m pwomèt ke nou p ap regrèt. Ok, m pwomèt ke nou p ap regrèt, paske m renmen lè yon moun ban m love, m ba w love back. But si w ban m rayisman, well, ou pa ka expect pou jwenn yon lòt bagay. But si w ban m love, m pwomèt ou w ap jwenn love back. Mèsi bokou, se te Fun Fab Fabiola, Fabiola Fabs. Pa bliye, store a se fabiola.com/store, zero hate item. W ap jwenn tout nan store a. So pase pran pa w la jodi a, anvan l pi ta. Mèsi bokou. Mèsi. Bye bye. Thank you.